Yo la yo trè enpòtan e m panse ke gon seri de moun mwen dwe yo eksplikasyon. Pase nou wè tout entènèt la semèn pase la, semèn sa e Tony Mix sèlman k ap fè la une. Ok. Tande byen pran san nou pou n konprann tande m sa m pral di nou. Paske se mwen k pou di nou. Moun ki enpòtan pou mwen yo. Moun ki renmen Tony, fanatik Tony Mix, moun ki krezi pou Tony, ki konn pakou m, ki konn kote m sòti pou m rive la jodi a. Tande byen. Atravè yon piblikasyon ki fèt dènyèman. Entènèt la anflame, moun ap pale byen, moun ap pale mal, moun ap joure, moun ap dis, moun ap di tout bagay. Men pa gen pèsòn ki okouran de anyen ke y ap pale. Pa gen pèsòn ki konn anyen. Moun ap chache enfòmasyon. Kiyès pou ki ta ba w enfòmasyon? Se de moun. Nou pa ba ou l. W ap pale pou mwen dans le vide. Ok. Gen yon gwoup de 25 a 30 moun ki pa vle wè m, ki pa renmen m depi dèzane. Yo fè tout tantativ, yo pase pa moun ki pi vilnerab yo pou yo atenn mwen. Anyen pa janm fèt. M ap raple nou ke se kòve n ap fè. Pou ki rezon? Nou eseye plizyè fwa anyen pa mache. Yon kay ki byen konstwi pa kraze nan yon sèl jou. Sa va pran du tan pou l kraze. Nou eseye kraze Tony Mix plizyè fwa. M ap di nou byen, se pèt de tan. Sa vle di, opsyon sa pa mache, fon lòt opsyon. Gwoup de 25 a 30 moun sa, depi dèzane ki nan kò m, ke m pa janm okipe yo. Menm gwoup de 25 a 30 moun sa a ap fè de piblikasyon ke m te fè depi dèzane ki pa gen rapò ditou avèk sa k ap pase nan moman an. Yo pran videyo yo, yo asosye yo avèk lòt imaj. Pou m pi dirèk, ase nou konnen mwen m se yon moun konsa m ye. Pou m dirèk avè nou, tout piblikasyon ke n ap fè, ansyen videyo ke m te fè depi byen dè tan, tout se manti. Rezon, paske depi aprè piblikasyon ki te fin fèt la, m pa janm monte live, m fè videyo pou m pwomote mizik mwen, mixtape mwen ke m fè. M ap di nou sa jodi a. Mwen genyen yon bèl fanm ki rele Slandy Hector ki se manman pitit mwen, ki se madanm mwen, ki se sè m, ki se fanmi m, ki se zanmi m, ki se baz mwen. Menm lè m ta gen nenpòt pwoblèm avè l, li ta gen nenpòt pwoblèm avè m, m p ap janm monte sou entènèt pou m ta pale mal de li. Paske se yon fanm ke m renmen a tout kè m. Se yon fanm ke m respekte e l fè m respekte l tou. Paske l fè respè l. M p ap janm on jou nan lavi m pou m ta monte vin pale fanm sa mal. Menm lè l ta chwazi di ke jodi a, demen, aprèdmen, li pa bezwen Tony, li pa nan relasyon a Tony, m pa t ap janm fè sa on jou. On fanm ke m gen 17 an avè l, m gen on bèl pitit gason avè l, ke l ban m on bèl pitit gason avèk jèm pa m tou, a se pa sèl li menm ki fè l, m pa ka di se sèl li menm ki fè l. Oh oh, kòman sa? Oh oh. Yo, Tony Mix. Poko fini non. Man. Gadon madi dyab. Tande! Gen de moun ki di ke se bòz k ap fèt. M jire devan Dye nan lavi m pou m ta monte sou entènèt pou m ta vin fè bòz pou mizik. Bon, gen moun ki di se mizik li pral soti, gen moun ki di li pral soti albòm li, l ap fè bòz. M pa nan nivo sa. Depi an 2010, mwen la, m ap mennen, m pa janm bese. M la, m pa janm bese. M pa t ap janm rann pèsòn moun sèvis sa pou m ta al fè bòz, pou m ta ap soti mizik oubyen whatever, nenpòt sa nou di l te ye a, jamè! Sa pa nan tanperaman m. Ou wè fanm sa ki rele Slandy Hector sa, s on fanm. M te fè yon piblikasyon yon lè, yo pran l yo retounen avè l kote m te di e madanm mwen e se sèl fanm, non bagay sa fò m tounen sou li ankò. Yo di konsa, o wi, li te di madanm ni se li ki pi sesi, pi sela, e li ki pi bon. M ap toujou di l, wè sa m kanpe pou m di l. M te di l jiskaske m rantre anba tè, m ap toujou di l. M konprann ke gen moun li ka fè mal. Si l fè w mal, sa se ou. Men yon moun ke m konnen ki fè respè l, ki ban m respè m, m ap toujou kanpe met men m nan dife pou m defann li. E lè m ap pale de li, m fyè tou pou m pale de li. Ou ka fache, sa se ou. Si ou menm, on nèg ki nan lavi w pa ka monte devan lemond pou l di w wè fanm sa a, s on fanm ke m renmen, s on fanm m ap met men nan dife pou li. Sa se ou menm, si w pa fè respè w, on nèg pa ka defann ou. Ou pa ka kont yon moun ki mache nan yon lojik pou yon moun fè sa pou li. Bagay sa a gen anpil moun li p ap fè byen, men m pa ka fè anyen pou nou. On sèl bagay ou gen pou fè, ou gen pou fè respè w pou nèg ki nan vi w la, lè yon moun monte l pale yon kaka sou ou, pou l monte pou l defann ou. E m ap redi l ankò. Menm lè fanm sa pa ta nan lavi m demen, aprè dmen, nenpòt lè a. S on fanm ke m renmen anpil. E s on fanm ki renmen m anpil tou. Tout sa n ap fè sou entènèt la la, for me, that's bullshit. Se pa avè l nou gen pwoblèm. S on gwoup de 25 a 30 moun ki gen pwoblèm avè m, ki pase pa li menm pou atenn mwen. Paske nou eseye sou mwen, anyen pa mache. Afè n ap pase pa li menm pou n atenn mwen an, perte de tan. M ap di l, m ap redi l ankò. Fanm sa a, s on fanm ke m renmen, s on fanm ki renmen m, jodi a, demen, aprèdmen. Si nou pa ta chwazi ansanm ankò, m ap toujou dwe l respè. 17 an m fè avè l, e pa 17 jou l ye. Epi ou menm, Sispann wont pou moun. Mesaj sa m voye l dirèkteman pou moun ki t ap blabla, moun ki t ap pale, moun k ap rantre nan sa w pa konnen. Ou pa ka pi renmen relasyon yon moun pase moun nan. Ou pa ka bezwen jere relasyon yon moun pase moun nan. Se moun nan ki gen pou jere afè l. Sispann foure dan w, sispann foure bèk ou nan sa k pa gade w. Sispann rantre nan relasyon moun. Lè l ap fè m dous, ou te konnen. Lè m ap fè l dous, ou te konnen. Lè m amè, ou konnen. Lè l amè, ou konnen. Apati de jodi a, sispann wont pou moun, sispann rantre nan sa k pa gade w. Wonte sa ou pran l. Pa tounen vin pale non, ou gon grenn bagay pou fè. Ou pral devan kabann ou, w ap met jenou w atè, w ap di Bondye, m mande w padon pou m pa janm antre nan afè moun ankò, pou m pa janm foure bèk mwen nan afè moun ankò. Paske relasyon moun pa gade w. Kite nèg la jere afè l a madanm ni. Kite fanm nan jere afè l a mari l. Sispann foure bèk ou nan sa k pa gade w.